Konsèv. Konsèv. Nou genyen la pou nou kapab fè enstalasyon nouvèl administratè a. Mwen byen kontan wè fason ke nou akeyi li nan zòn nan e ke nouvèl administratè a, nou pral gen pou nou tande l talè. Men m ap pase bay administratè depatmantal la, e mesye Célestin Febri, k ap pale ansanm avèk nou menm. Pou byen administre sant de sante, donk nou te wè l nesesè pou n te pwosede a enstalasyon yon nouvo administratè ki pral reponn a pwoblèm sant lan an matyè de bòn jesyon e di reponn a pwoblèm sant lan, se di tou reponn a demand pwoblèm tout popilasyon ke sant lan ap desèvi. E donk m panse ke chaj la li pa piti, e paske ou pral kore Doktè Conserve e nan tach administrativ yo. Mwen espere ke gen yon sinèji, gen yon bòn antant, kolaborasyon antre Doktè Conserve e administratè a pou la bonne marche de l'institution. Nou pa ta swete kòmsi pou yo vin gen, ou konprann, pou yo vin dozado, lè sa a se o detriman de sant lan. E donk, m panse ke se trè enpòtan ke administratè a pral mete tout abilite, tout kalite, tout konpetans li pou l kapab rive. E dènyèman, doktè Conserve te nan biwo mwen, li di mwen a chak fwa ou gen yon bon administratè, kisa ankò, ban m rès la, doktè? Direktè a gen dwa pa la pandan de twa mwa. Wi, direktè a gen dwa pa la pandan de twa mwa. Epi administrasyon ap fonksyone nòmalman, konvenableman. Donk, e ADM, e de non ankò? Philidor Junior. Philidor, mwen konte sou ou pou kapab pran e sant lan an men, ede doktè Conserve, ensi ke tout kòlèg e de pèsonèl de soutyen ap monte pou mande nou bay ADM lan bakòp, tout sipò nou nan tach sa a, e paske san nou li p ap rive. Donk se sa ke m mande nou, e lè m ap gade nou konsa la a tou, m ap di ADM lan sonje li te ADM Croix des Missions, Sant de Sante Croix des Missions, m fè setan. Donk, m renmen travay kote ke lè w wè zòn yo, moun yo bezwen sèvis sosyo yo. Donk, ADM, mwen mande w pou ouvè bra w avèk tout anplwaye yo pou w kapab desèvi popilasyon an ki bezwen sante e m konnen l ap pase pa yon jesyon ki sèn, rasyonèl, ok, pou nou kapab rive a bon pò, paske se trè enpòtan, moun yo bezwen lasante, donk fò nou fè travay. Donk m p ap dire twòp, donk m pase, m pa konnen si se a doktè Conserve, m pase mayèt la, m di pwopo de sikonstans li. Wi, dakò. Honorable cadre ministère de la Santé publique et de la Population, chers collaborateurs, messieurs, mesdames, c'est avec un mélange de fierté et de plaisir que je prends aujourd'hui mes fonctions d'administrateur du centre de santé de Jalousie. Je tiens tout d'abord à remercier l'architecte de l'univers, le ministre de la Santé publique et de la Population, Dr Sinal Bertrand, et qualité, et tous ceux qui ont contribué de près ou de loin pour rendre possible cet événement et qui ont fait choix de moi pour administrer le centre de santé de Jalousie. Je dois également remercier mes collaborateurs pour l'accueil chaleureux que vous m'avez réservé. Je suis conscient, je suis content de rejoindre cette équipe et de pouvoir contribuer à l'expansion de cette institution à l'avenir. Par exemple, sa redynamisation, sa structuration, l'augmentation de sa capacité d'accueil, doter le centre de santé de Jalousie des services suivants, salle d'urgence, salle de radiographie et pourquoi pas salle d'opération. Enfin, optimiser davantage le service de maternité, qui est l'épine dorsale pour les femmes qui se trouvent de la communauté de Jalousie, pour ne pas dire des amis, etc. Bravo, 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 bravo. Selon un auteur français, un grand auteur, il s'appelle Alain Froisier. Il eut à dire, les bureaux sont nos maîtres. Moi-même, je vais l'interpréter à ma façon. Quand on a la possibilité d'administrer un centre de santé à l'instar de Jalousie, la relation de travail va se diviser en deux parties. Premièrement, docteur Constant, c'est un honneur de travailler à votre côté. Merci. Merci. Nous pensons déjà, ou menm, staff médical la, premièrement, technicien laboratoire, pharmacien, et les médecins ki sou wòl ou, à savoir pédiatre yo, gynécologue, etc. Nou pral mete men ansanm pou n atenn objektif sa ke nou vize a. Wi, se ke je... Maintenant, il y a un volet qui est capital. Moi-même, étant administrateur, j'aurai des collaborateurs directs à mes côtés. Lesquels? Collaborateurs, sécurité, personnel de soutien, petèt moun ki nan asistans administrativ, sèvis de netwayaj, j'en passe et autres. N ap mande tou senpleman a tout moun, travay nan yon enstitisyon sanitè, li mande anpil disiplin. E mwen, m a la rechèch de disiplin nan pou nou viv an fanmi, nan yon respè mityèl, pou tout moun respekte tach yo, limit yo, de là étant, sur le lieu du travail pral gen yon atmosfè kote tout moun motive pou moun Jalouzi ankò yon fwa. Les zones avoisinantes, Flipo, Dezèmit, Serezie, Peleren, Bwa Moukèt, Tè Dlo. Bon. Ke sa vle pou nou. Ebyen, medam ak mesye reprezantan depatman sanitè de Lwès, tout lòt sektè ki reprezante la, tout kolaboratè nou yo, se yon onè pou nou, pou nou akeyi nou jodi a la nan sant sante Jalouzi, nan okazyon enstalasyon nouvo administratè. Nan kontèks sa a, nan non direksyon sant lan e nan non pa m pèsonèlman, mwen swete nou la pli kòdyal byenveni. De mo rapidman sou Sant Sante Jalouzi. Sant Sante Jalouzi, bon, li fonde nan ane 2019. Men l konnen plizyè epizòd entèripsyon. Donk, se yon enstitisyon a evolisyon difisil. Ok? Men pou le moman, se yon enstitisyon ki an plèn faz de reyòganizasyon. Gras a patenarya Ministè Sante Piblik avèk 2 ONG de Solidarite Entènasyonal ki bay asistans nan zafè timoun ki genyen malnitrisyon avèk nan asenisman tou. Timoun yo se pou timoun 6 mwa a 59 mwa. E gras a asistans pou dezyèm ONG, se Douleurs Sans Frontières, ki bay asistans pou fanm ansent avèk timoun 0 3 zan. Sonografi a gratis isi a. Medikaman gratis pou fanm ansent. M ap reprann. Sonografi gratis pou fanm ansent. Medikaman gratis pou fanm ansent. Timoun 0 3 zan tou, medikaman gratis pou yo. Donk sa nou remake, nou remake ke fonksyònman sant lan amelyore. Nou gen pèsonèl isi a ki sou travay, ki devwe, jan yo di l la, ki dinamik. Men, gen anpil efò pou ki fèt toujou. Pwoblèm yo tèlman anpil ke menm lè w fè anpil efò, li difisil pou w wè ki sa w regle vrèman. Misye ladministratè, prezans ou pami nou jodi an la, se yon faktè de motivasyon ke li ye pou nou. Mwen menm pèsonèlman, m pwomèt ou tout kolaborasyon. E m swete w siksè nan reyalizasyon travay ke w genyen pou fè isi. Mèsi.